Swag on the beat. Tande a sista. M te vin ba w koze a paske m te tande m vin ba ou l, m pa rete non paske m santi mastè ka vin jwenn mwen la, m pa rete. Pa mete m nan mizè. Enben fanmi, ben ok mwen byen kontan, ale, n ap wè tande fanmi, n ap wè tande, enben ok pa gen pwoblèm non. Mezanmi, e konsa mastè te ye la, m sezi wi, m pa te ba misye sa non, konsèy fèm, hehe, well, ok, m pa gen pwoblèm ansanm avè l non, m pral moutre l si se mwen ki ka fè lanmè a sale osinon m pral moutre l se mwen ki fanm Leyogàn. The Beatmaker. Chéri, sa k gen la bebe? Ou vini? Kòman w ye? M byen. Mwen trè byen wi. Kòman w pase la? M pa gen anyen. Oh. Kòman ou reponn mwen konsa pa gen anyen? Ou gentan konnen pa gen anyen. M santi w tris. Non m pa gen anyen, m pa fè manje non, m pa fè manje jodi a, m pa fè, m pa gen anyen. Sa k pase ou pa fè manje a? Di m non bebe. Non. Ou gen yon pwoblèm? Mwen pa gen anyen oh. Sa w gen ou mete pitimi deyò ap veye lapli? Mezanmi. M pa gen anyen. Men cheri e pa konsa ou te konn pale ansanm avèk mwen bebe? M pa gen anyen, m di w m pa gen anyen. Ou pa gen anyen. Anyen m pa gen. Cheri, esplike mari w bebe, esplike mari w. Wouyy m fatige, m pa gen anyen. Si w wè m pa fè manje konnen di m fatige m pa gen anyen. M pa gen anyen. Ban m ale kote zanmi m nan tande. Kounye a w deplase kite m la. Oh oh, m ap vini. Lè w sòti ban m. Waw. Ay, tèt chaje. Kèt mesye, ou kwè se pa kèk manti yo vin bay madanm mwen sou mwen la? Pou jan m vini la m wè madanm mwen chita l byen move, li pa vle pale avè m. E men l leve l soti, li kite m chita la, m pa menm konn kote l ale. An, ou kwè se pa dam la te m kwaze avè l nan wout la ki bay kèk manti sou mwen? Kèt, fò m al di nèg yo sa nan baz wi. Paske se tou pou fanm sa m te kwaze a la, fò m fon jan pou m bon sou li. E m ap bon sou li. Che, waw, bagay yo anpil. M reziye m antouka. M konn sa m pral fè. KB, the beatmaker. Waw, gade yon bèl ti bebe, madmwazèl. Alo, m ap pale? Bonjou, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Ou anfòm? Trè byen, wi. Pou la premyè fwa m wè yon bèl timoun ap pase nan zòn nan konsa. E vre? Wi, m ta renmen gen kontak ou, m ta renmen kòm zanmi m. Se sa w ka fè? Zanmi? M te di m te bezwen moun kòm zanmi? Wi, m ta renmen gen w kòm zanmi m anpil. E aprè sa, kisa w bezwen ankò la? Nan ki zòn ou rete la? Tou pre a, anba a la m rete. E vre? Wi. Ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm non. Ok. Waw, mèsi. Pa gen pwoblèm. Orevwa, yon lòt fwa. Dakò cheri. Waw! Gade bèl ti beti m kwaze men. Apre sa, kòman sa ye? A ou konnen nou just trankil non man. So, m vin la man, si m te jwenn yon bon ti lady la m te rive sou li man. So, li t ap vrèman bon papa, ou konnen pa gen. A monchè man, nou pa bezwen bon men gen youn la pou kont li mèt la. Oh, pandan w ap di sa vre man, mon bèl ti manmi, ban m rive sou li non man. Ou ka rive sou li man. Ya, ou ret wè man, li pran chans wi papa. An menm mache mwen, mwen gade bèl non papa. Ya, cool. Ya. Bonswa bèl ti manmi. Bonswa. E silvouplè, m ka fè yon ti plas pou nou la? Ou la plas piblik wi. Ou ka chita, ou pa ka tou pa chita. Gen plas. Mèsi. E apre sa, non pa mwen se Lòm Chema. Ah, e vre? Wi. Ok. Non pa m se Woodline. Oh, ou vrèman sanble a non an. Ay wi pitit, ou konnen. Ou konnen m ta renmen gen kontak avè w anpil. E poukisa w ta renmen gen? Paske ou vrèman bèl, so ou vrèman nan sans mwen, se sa m ta renmen gen kontak avè w. E vre? Wè. Epoutan, m pa kwè non, m ap ka gen. Men kisa ki fè w panse m pa ka gen? Pou rezon pa m. Pou rezon pa m. Apre sa, m ta renmen gen nimewo w, di mwen si l ap posib pou ta gen nimewo w, paske ou vrèman bèl. Nimewo telefòn mwen menm? Wi. Ah! Konesans m te vin fè. Wi, m panse ke. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Ban m telefòn nan, ban m note. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Enben ok. Anben ok, mèsi. Wi. Enben m ale wi, m pa rete non. Anben ok, m ap rele w. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ou pa fè m soufri non. Non. Anben ok, dakò. Waw man, gade yon bèl manmi non m gentan fè la man, so depi nimewo a tonbe la fò m bon wi man, ban m al kot Vladimir man. Oh Vladimir, oh lòm chema man. Yeah. Sa k pase menm? Ou bon sou manzè? Ah monchè, ou konnen nimewo tonbe man, ou konprann? Ah monchè, men depi nimewo a tonbe, ou tou bon sou li. Depi nimewo tonbe man, ou konnen balon an nan pye m li ye kounye a, e mwen ki konnen kòman m choute balon an brother. E sa l ye brother. E sa di men an, manzè pa lèd menm non. Oh, manzè pa lèd monchè, manzè pa lèd menm. Manzè vrèman resan man, manzè gon bèl ti bouda man, so. M ap gade kòman m pral kraze bouda sa la, so se. La lou mèt la, e konsa pa menm. Manzè pa mal menm mèt la. Oh, manzè pa mal monchè, manzè gon bon ti mouda men m ap gade kòman m pral jere fanm sa la brother. Kòman w ap danse l baz, pa gen pwoblèm menm non mèt la. Yeah, e sa l ye man. Ah man, m p ap ba w manti la mèt la. Madanm nan ap gentan vini man. E vre? Ya m pral ale man. Ah men ale ou pa nan kont avè w men. Ya mèt la, m lage chay men. Ah men ok man. N ap pale men. Ou konnen m deyò depi maten man. Ya, sa k tonbe wa di mèt la. Kounye a m gen nimewo a brother, m ap gade kòman m pral jere may sou fanm nan men, sa w panse? Ya, dakò. Ya. Kèt men, apa nou pa janm wè Max nan baz la menm? Depi maten m pa wè misye non men, antouka te mesye, m ap eseye rele misye pou m wè. Men pyès lòt nèg yo men. Ba misye yon kout wè. M ap eseye rele misye. Alo? Telefòn nan sèvi zòrèy. Mezanmi, hey, alo. Wi, Masin. Men m wè yon moun rele w la, mwen pa konn kiyès se moun Barbecue yo. Mwen pa konnen non. Alo. Hey, sa k gen la? Oh, Dekoulè. Sa k gen, di m non freo. Mastè, si w pa twò okipe men, rive jwenn mwen nan baz la la non men. Wi, kounya. An, rive kote w? An, pa gen pwoblèm non, m sou ou. M ap rive. An ben oke baz, pa gen danje. Kounya pou kilè w ye la? Ok. M sou ou tande. Cheri, Dekoulè ki rele m nan. M ba koute. An bay vin Dekoulè. Bye bye. M ba chanje rad sou mwen epi pou m al kote w. Oh, genlè madanm mwen pa la. Pase m ba madanm mwen yon ti chita mwen. M eseye rele l, madanm mwen, dat mwen depi m la m pa ka wè l, m pa ka wè l toujou. Mwen poze telefòn nan ap sone, li pa pran telefòn nan. La lontan? Kisa? Avanse piti. M t al lakay Minouch, m t al fè yon ti pale avè l la. Kòman Minouch? Li pa pi mal non. Tout moun anfòm, ou konnen. Jis talè m t ap fè m santi m sèl nan kay la. Ah bon, yon moman m soti la cheri. Yon moman w soti. Lè w soti pa mande antre oubyen yon moman w soti. Non, m pa soti non. Giant Beats, the beat maker. Lòt nèg yo tou y ap vini pran ti tan. Bèl bagay, bèl bagay. Ti zòt k ap pase la, tout fòk sa. Bèl bagay. Bèl ti zòt ye men. Oh, Master, sa gen men. Sa k ap fèt, Master? Ou konnen nou poze men. Sa k pase ki pa wè w? Gade a papa, n ap gade men. Ou konnen depi lè w konnen baza, baza pa, baza pa. M ba yo men. Sa k pase ou konn konte konsa? Ah, mwen ka gen pwoblèm madanm mwen pa vle m soti men. M soti m antre men, m salye madanm mwen, jan madanm mwen te konn pale ansanm avèk mwen, e pa konsa madanm mwen ap pale ansanm avèk mwen kounya. Sa rete m mal anpil ou konnen. Menm manje m panse madanm mwen t ap fè kite pou mwen lakay la, li pa fè manje e m grangou menn. Yes, m just Ah, e sak fè w tris konsa master men? Ah, ou konnen. Fò pa kite ba yo kraze w papa, ou pa ka, ou konn konn fi fanm on ti jan jalou anpil menn, fanm jalou ou konn jan ba yo ye menn. Si moun ap fè jalouzi fò pa tèlman, m konnen w renmen madanm ou anpil se vre. Wi, men ou konnen fòk mwen, sa pa ka pase konsa pou m pa santi m tris, men. Sa fè m mal anpil, bòdè, m paske ou konnen madanm mwen, e li k tout sipò m, baz, e li k tout sipò m. Apre nou menm, se li k sipò m. Ou konnen se nou k ap sekore m, mesye, nou konn bagay yo. M ap di w bagay, patnè m. Se de bagay ki ka fè sa. Pa sa w eksplike m la, de bagay ki ka fè sa. Se swa ke li panse ou gen yon lòt fanm, oubyen ou gen yon lòt fanm, oubyen yon lòt nèg k ap fouke. Se pa sa k ka fè sa. Men ò li gen dwa gen yon lòt nèg k ap bay men. Èske ou gen yon lòt dam? Non. M panse misye jwenn reyalite a vre. Ant li gen fi ap file, yon gason k ap file l oubyen. Wi, ou jwenn bagay la vre men. Li kapab sa pase mwen m pa nan lòt fanm pase yon sèl ti fanm mesye m pa p manti yon fanm te vin m te pran nimewo l mesye. Giant Beat, the beat maker. M te pran nimewo l, e sèl fanm sa m panse m kwaze nan lavi m ki fè m plis bagay men. E fanm sa m te pran nimewo l sèlman, m pa nan twonpe madanm mwen men. Se sa k fè sa monchè, an m jwenn bagay la monchè. Sa w vle ka, ok, wè sa w jwenn nan, se yon reyèlte man. Sa w vle jwenn yon lòt nèg k ap ba l ti pawòl deyò, oswa li panse pou yon lòt fanm. Men kanmenm, kanmenm, si l jwenn yon lòt nèg, m ap tcheke lòt fanm nan, papa, ou konnen m p ap bay. Antouka men. Mèsi anpil pou konsèy la mesye. M pa rete non mesye. M pa rete mesye non. M deplase mesye. Pa gen danje. An men ok frè m. Misye renmen madanm ni anpil papa. Misye renmen madanm, depi wè ti pwoblèm madanm ni gen avèl la, li santi pwoblèm, li santi e mouri li gentan mouri menn. Malad, maladi menn. Tèt misye gentan pati wi la menn. Tèt li pati. Tèt li pati. Wè misye ap pale de kraze, kraze, kraze. Sak pase? Bon, antouka, depi maten nou nan baz alò, misye vin nan baz la, li pa rete menn. N ap lage l. N ap lage l menn. Mare menn. Demen randevou a menm kote a, papa. Mare. Kèt men, pandan m sou plas la la, banm tou rele ti dam nan pou m kwaze avèl mesye. Ap sone, ap sone. Wi alò, bonswa. Wi, se Mastè wi. Vwa kiyès? Se pa t nèg ki te kwaze avè w nan wout la lè ou te avèk lòt ti dam nan? Wi. Jis, sa fè m pa t rele w depi lòt jou a m te lakay mwen, m te vrèman okipe, sa fè m pa t gentan rele w. E kounya la m sou plas la la, wè m rele w pou m wè si w kapab, si nou kapab kwaze. M pa konn si sa ap deranje w. An w ap vini? Kounya e? M ap tann ou cheri. Dakò bebe. Ok. Ok. Moun nan di l ap vin jwenn mwen la a. Fò m mete m sou men m pou m konvenk fanm nan. Ki moun sa? Oh, pitit Malia. Oh, Malia. Waw. Sa k pase menm ou nan wout la, ou nan blòk lan la? Hey, kòman w ye? M pa pli mal non. Mezanmi, tan nou pa wè. Ah, machè. E pa de jou non nou pa wè. On zen m vin ba w la, pitit. Ah, pa vin ban m blag pou w vin pete fyèl mwen la non, madanm. M vin ba w zen sa. Oh, wè nèg la m te kwaze avè l la. Ah, wè non. Sa pa koze mande chèz. Pito w kanpe mwen menm mwen chita. Non, non, cheri, non. Pale, pale, pale. Sa pase, pitit. Nèg la rele m, li mande m kwaze avè l jodi a. Sa k genyen? Wi, pitit mwen. Kounye a w prale vre? Oh! Fò m pran chans mwen, Ah, machè, bagay renmen pran chans nou an, nou menm fanm ayisyèn, nou Ou pa jwenn chans lan defwa non, pitit, sa w fè konsa? Ah, m pa renmen lè w di sa. Paske nan lavi a, Men sonje, sonje nan moman nou te soti a, se ou menm ki te di m ann al pran ti mache. M te di w ann mache, men m pa t voye w al pran nèg. Men pandan m jwenn li an, si m jwenn li, fò m ka tou pran l. Antoulèka, ou pa mande nèg la ki jan de moun li ye, ou pa konn kiyès li ye. Li pa gen madanm, li pa gen pitit, li pa gen fwaye. Gason pa janm di si yo gen pitit, si yo gen madanm. Men sa li m pa gen bal, si gen m pa gen bal, antouka mwen chans mwen m jwenn li, li rele sa, apèn li rele m la m di Ebyen ok, sèl konsèy mwen ka ba ou, fè atansyon. Paske mwen menm ou menm anvan m te chèche, anvan m te pran yon nèg pou m te konnen kiyès li ye, pou m te gentan avan l, m ap chèche konn ki moun li ye dabò, ok? Ok, pou m chèche konnen se avèk pou m pale. Si m fin pale ansanm avèk kounye a selon sa li di m, n ap bay. Sa se nan ou menm. Antouka, dayè, sèl konsèy mwen ka ba w, fè atansyon. Antouka, m jwenn konsèy m gentan ansanm avèk, m jwenn moun mwen, ou pa ka, ou pa ka Bon, e pa m ou ye, m pa ka ba di w. Antoulèka, Bòn chans, tante chans, e chans ou pral tante. Mèsi. Tante chans ou machè. Antoulèka, mwen vizit doktè. M byen kontan, babay. Waw. Madanm sa toutan gon bagay mastè, mastè, mastè ki ap plen tèt li. Mwen m pa konprann jèn fi isit menm kounya. Ou mèt ba yo konsèy, yo pa pran konsèy, yo pa pran pawòl. Sèlman sa yo pwòp dèyè gason. Yo pa konn si l gen madanm ak si l pa gen madanm. Ke se chans l ap tante pou l kontinye tante chans li, bòn chans pou li. Sa pou m te di la m fin di l. Bonswa. Bonswa cheri, kòman ou ye? Pa pi mal, e ou menm? M byen. Sa fè lontan wi. Ah, sa fè lontan wi, m ap panse avè w vre wi. E vre. E kòman ou ye menm? Ou konnen, n ap pase, n ap gade. Bon, kisa w ap panse konsa? Ah bon cheri, depi lè m fin kwaze ansanm avèk ou a, se avè w sèlman. Ok. Se ou sèlman. Ok. Sa w di m la, e kòman fanmi yo ye menm? Tout moun trè byen, gras a Dye. Ou konnen pitit pandan m ap vini la, m ta wè yon zanmi m epi m tou di l sa wi. Zanmi m nan m t ansanm avè l lè nou te premye kontre a. E vre? Wi. L ap di m yon pakèt bagay si m pa sipoze aksepte. Li pa pli mal. L ap ban m vye konsèy, m tande pou m pa ansanm avè w. Wi, l ap ban m vye konsèy wi. Epi, se avè w m ap panse tout sa m fè devan zye m. M di l sa, m di l sa. Sa vle di ke m gen dwa pa abitye avè w, men pandan m wè w la m gentan wè ki tip de moun ou ye, ou konprann? Waw. Donk, M manke w anpil wi pandan moman ke m rankontre w la epi m pa wè w. M manke w anpil cheri. Sof ke m pa ta swete w twonpe m sèlman, paske m jan m pale byen de ou sa la. Waw cheri, poukisa m pral twonpe w? M bèl pitit tankou w bebe. Mèsi. Lè m bò kote w m santi m ap viv cheri. Ok. M pa ta renmen pou demen si Dye vle m ta chagren. Non, non, M ta egrèt. Depan de mwen ou p ap chagren. Cheri, m gen yon bagay pou m di w, men m pa kwè w ap rete kwè se verite. Kisa l ye? Cheri. M renmen w anpil. Oh! Giant Beat, the beat.